Yo, e tande w pa tande men? Hein? E tande w pa tande? Pèp ayisyen nou pral kriye. Yo, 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 yo! Brother, m bezwen w ijan men. M gon ti pwoblèm la, se ou k ka ban m solisyon. M gon ti fanm la, m pral fè l sipriz. M pral ofri l bag bagay sa yo. Men bag la pa mwen non papa. Se bag maryaj sè m. Pèp ayisyen nou pral kriye. Kounya la menn yo, imedyatman w wè m rale bag la m pral bay li, w ap pran l. Sa Miguel wi. Vòlè bag la? Vòlè l. M pral jere w. M konnen w ka ban m sa 4 sou tab menn. Degaje. Men, men l ap fè. Babe, babe. Wap bay tande koze! Ou sonje m te di w m gon ti sipriz pou ou? Yes. Fèmen je. Sa k pase? Ou wè zanmi w lan k vòlè l w ap radote. Kòman zanmi m nan baby? God have mercy upon us. Ou pa wè zanmi w lan ki pase ki pran l? M sot lakay mwen a pye pou m vin la nan solèy cho. Epi kounya la, pou fè m yon sipriz, men zanmi w lan pase li vòlè l, kounya w ap mande m sa k pase. Men serye pa vre, m pa menm wè, m pa menm konprann sa k oh. Ou ka ban m yon minit m rele vin chache m? Ok. Wap bay tande koze! Wap bay tande koze! Kè sa? On zozo mwen wè wi. Ban m tande pou. Yo, Smart, m byen pran bag la wi papa. Jan w te di m pran l lan, konsa m pran l men. Tande, e lè manzè ale vin dèyè l lakay la men, m ap kite l pou ou. M ap kite l pou ou sou tab la oubyen nou bay nan vès la. Lach la fèmen. Men. Ah, misye ban m kaka wi men. Gad kò son mouch. Ou pa frape l. Se kaka mesye. Kisa w fè bouch ou di baz? A ou menm ki manke frape m nan. Ou pat frape m bat ou tankou kapèt kay malere. E pa vre! Sou kè sa w vle moute a? Ou pa vanse m fout de mawon anba kalòt. Avanse non. Vin non. Fout avanse non. Vin non. Fout de mawon anba kalòt. Vin non, vini. Avanse non. Vin jwenn. E pou te ete! Enbesil! Have mercy upon us. Enbesil! Li fè m mal. Hey, bon sa k pase misye la menm? Bonjou menm, sa Ale w chache swen! Koze k gen isi? Sa w ap fè konsa menm? M ap chache fren. W ap chache fren, w ap pase m nan tenten kounya. Bo bouch ou sa. Gade tenten. Egzakteman. M ap pase w nan tenten. Oh, e pa mal ke m ap pale avè w, w ap pase m nan tenten toujou. Men chèf la, e fò. Pase m se la. Pase m se la. Zozo, wè si w pa pote tou an vini, m ap touye w nèt. Gade, ou mèt tou mawon. Shit! Jesus! Jesus! Pèp ayisyen nou pral kriye. Jesus! Jesus! Misye pral kraze peyi a. Je les confirme, le monde est méchant. Jesus! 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 Lach la fèmen. Gade kaka mesye! Bagay sa fè m raple m 2020. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Oh, gad lavi. Oh, gad lavi. Gade nèg gade yo pa konn fè plezi vòlè. E pa vòlè n ap vòlè? E pa vòlè w ap vòlè? M te prepare pou ou cheri. Yo! Vin manke pye a ban mwen. Fè rapid frè. Pèp ayisyen nou pral kriye. Misye pral kraze peyi a. Kisa l ye la? Kijan? Ou wè bò isi a? Fò bay li blan. Zozo, dat m ap tann ou la. Sa m ap fè la viwonn dede peyi a la. M pa wè, sa k pase menm? Zozo, m gon istwa pou m eksplike w franchman. Pèp ayisyen nou pral kriye. Baz, m pa gen ase kouraj pou m. Malis bou, ki istwa sa a? Èske w konnen gon lè yo te vyole m? E pa vre, ah. Ala bagay fè m kriye la. Ou pa bezwen kriye, ban m di w. M ap tande w. Pandan ke m ap sòti nan koridò, gen de jèn gason ki rale m antre nan koridò. Oh Jezi. Yo gon jan zozo, y ap maltrete m, peze kou m, ban m kalòt. Malgre m ap rele moun vin sove m, m pa jwenn okenn moun vin sove m non. Oh Bondye. M gon jan m ap di, ay! Koze k gen isi? Mezanmi vin sove m, oskou! Vin sove m silvouplè! Menm yon chen m pa jwenn vin sove m non pitit. Omwen l ta jape moun yo ta pral fè kèk bagay nan koridò a yo ta sòti. Misye pral kraze peyi a. Oh zozo m. E pa bwo rèd non. Kòmsi. Kòmsi zanmi m mwen m ap eksplike yon istwa trajik konsa, se bwo ki rèd zozo m. Letènèl Jezi. Ou pa ka ap eksplike m yon istwa Dada, ou met alsiyis ladan tout sa k te fèt. Oh Ou pa moun monchè. Men mwen Dada. Dat m kapab tann ou la zozo. Monchè pou m byen di pa fòt mwen, m bon nou blokis la papa. Ii pwèl blanch wi. Timoun pa travèse. Sak pase menm? Zozo bagay yo anpil. Wi, bon m di nou, di nou. Ou t al kay bòkò a Dada, sa l di w? Ah pitit, move nouvèl. Woy! Yo di w pral mouri Dada? Kòmsi w te konnen. Sa pa vre. Kòmsi yo di w pral mouri la. Epi m pa gon vès, m pa gon ti rad blanch la. Pou m ta pote yon dèy pou ou non. Bòkò a di m rete 2 jou pou m mouri Zozo. Si toutfwa m pa jwenn yon moun ede m. Nan remèd li ban mwen an map mouri trè byento. Li fèm konnen bon zanmim nan an palan de ou menm. M pral mouri tou? Fò wap fè bagay avèm chak jou zozo. Ki bagay? Woy, e pa vre Dada. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ou konnen yo entèdi m fè bagay sa. Mwen la avèw avèw wi. Wap kitem mouri pou sa? Oh. Men, m pa oblije mouri Dada, m pa ka fè anyen pou ou non. Oh, m pa oblije mouri. Jezi m pral mouri senyè. Misye pral kraze peyi a. Epa w retounen kote w t ale? M gentan prè Dada. Zozo m gwosè bagay sa? O boulo. Sa pase la? Jesus. Jodi a pa gen moun k ap bo la. Yo, m ba nou, m ba nou. Ban m di w. Ban m di w. M ap voye w yon telefòn anlè a mwen menm. Ok? Ou mèt just parèt di se Smart epi y ap ba ou l. Anlè a? Wi, anlè a menm. Men, men, men. Yo, gon bagay ou pa pran men. Gon bakòp, m te bliye di w sa, gon bakòp. Gon bakòp ankò? Wi, yon bakòp ankò menm. Poukisa ti mesye sa rapid konsa bebe? Cheri ann ale anvan l fini tande men e konsa misye ye bebe. Yeah. Men bakòp la, men bakòp la. Men bakòp la! Bon m si jodi a pa gen bo k ap fèt la. Wap bay tande koze! Yo, deplase non men. Mete cho la men. Deplase monchè mèt ale men. Pa mete cho non men. Baz, deplase. Pèp ayisyen nou pral. Deplase. Yo, e tande w pa tande men. E tande w pa tande. Pèp ayisyen nou pral kriye. La bebe nou lib. Ok ou pa bezwen. Misye pral kraze peyi a. Nan mouda nou.